Epi plim, m pral, m ap vini, wi, m pral mande madanm nan tounen. Ah, w ale a? Yeah, men m pral vini, m pral mande l tounen, ou konprann? M pa ka ba w lòt konsèy non, men ale, ale pou wè sa k ap tonbe. Yeah, e pa gen pwoblèm. Se nou menm madanm ou frè m. Gason se chen vre mesye. Poukisa? Mesye nèg sa fèm ri, gad on pwoblèm mesye. Kiyès? Johanna. Antre, pòt la louvri. Bonswa Guerda. Kòman w ye la? M kontan wè w wi. Mwen osi tou wi madam. Kòman timoun yo ye? Konnen yo la yo pa pli mal e pa w yo? Yo la y ap fè dezòd ou konnen pitit, tèt chaje. Pitit on sen m vin ba ou la wi. E vre, chita non. Ay pitit. Banm zen an non. Ou pa konnen depi m konn on bagay fò m di w pitit. Pitit on zen m pase vin ba ou la wi. Nan travay m soti m di m pa ka pa bay Guerda ti zen sa. Ebyen pitit di m non zen an. Ou pa rekonèt Linda? Ki Linda? Linda pitit! Ti dam ki te rete kote nou te rete la fwa pase a. Sa l gen menm? Chinwa! Chinwa ki te mari l la. Li jet, li mete l deyò. Bon Joana pitit. Bon poukisa w antre nan relasyon moun yo? Ou vin la m panse se yon lòt bagay ou t ap di m wi pitit. Men sa pa regade w. M te tripotay m kite tripotay. Ou wè kounyela afè moun pa konsène m. Depi kilè pitit ou pa kale bwa? Eh gad on pawòl mesye. Men kounyela se moun legliz mwen ye, se levanjil mwen ye, mwen pa nan tripotay ankò. Pwoblèm ki genyen, wòl wap jwe tripotay la se pou mè kitel, kite nan sa w ye a. Antre legliz pitit, e nan legliz ki gen bon bagay. Tripotay nan lari a pa gen anyen tande sèm lan. Tande? E vre? Wi, si w panse. Oh, m pat panse sa. Jan m wè ou ye la ou sanble moun legliz. Oh wi cheri. A rad mwen wè w ye la. Jan w wè a pitit. Cheri, men kilè w gentan leve w fè manje sa? Talè a la wi. Waw, m vrèman apresye jès ou wi. E vre? Wi. Ok. Men bebe, apalan de sa, pou ki rezon ou te mete mari w deyò? M te mete mari m deyò dèske leve tout jounen kouche dòmi l pa pral chache travay pou l travay. Se pou sa m te mete l deyò, bil, kay, dlo, tout bagay nèt, li pa t janm vle fè anyen pou mwen. Ou pap jwenn erè sa nan menm paske m son moun ki renmen travay. Waw. Se vre. Ou renmen travay. Wi. Enben kounye a ou pral banm kòb pou m peye kay. Tout pwoblèm ou ap rezoud cheri. E m poko peye kay la, yo te vin dèyè kòb kay la. Nan moman an, mesye a, m vin met mesye a deyò. Kounye a mèt kay la gen pou l vin kote m la pou l vin, pou l vin, pou l vin dèyè kòb, pou l vin dèyè kòb kay la. Kounye a, men sa w pral fè la, w ap ede m jere sa? Tout bagay ap rezoud cheri. Waw cheri manje a vrèman gou wi. E vre? Bon, ou konnen. Fò w konn kòman w jere bagay yo. Manje a vrèman gou cheri. Epi ou konn men w tou wi. Wi. Waw. Wow man, frè m sa byen pase ak ti madanm li an la mesye. Frè m wap byen pase ak yon ti fanm konsa man. Wow. Ooh, aw patwon an tap rele man. Epi telefòn nan te sou silencieux, patwon an pral fache. Shit. Wi alo patwon. Yo men, sak pase la men? Map rele w m pa ka jwenn ou men. Pa fot mwen non patwon, telefòn nan te sou silans patwon. E kounya mwen apèl la moute wi patwon. M wè w te kite yon mesaj pou mwen avan yè, w te di m konsa w te malad ou pat ka vin travay. Kòman travay mwen an ye la menm? Di m byen. Kòman? Jan w ap travay la, travay ou p ap travay ankò oubyen se bouke w bouke nan travay mwen an? Paske mwen menm lè m ap peye w, m peye w konplèt, mwen pa peye w ratè. Kounye a w ap manke m tout jou sa yo nan travay mwen an. Mwen m bezwen travay mwen, m bezwen òganize travay mwen menm. Degaje w menm, ou konnen kisa w ap fè paske se pa nenpòt ki te ka fè pou ou. Non, e pa konsa non, e pa konsa non. Wi patwon, e pa fòt mwen pat ki fè m pat vin travay avan yè non patwon, m te gentan esplike w ka deja wi patwon, ou wè sa m ap di w la. A non patwon, ou pa bezwen fache ap di tout bagay sa yo patwon, Ou ka eseye konprann mwen, patwon. Li ki soti. Pou le moman n ap viv. Oh. Kiyès sa? Moun sa frape kay la. Pòt kay sa pase mèt kay la. Alo, kiyès se Tina pale cheri. Wi. Moun sa frape kay la e kòmsi se li mèt kay. Kay la kap antre la rete. Bonswa Tina. Ou genlè pa tande, ou pa tande. Mwen di w plas ou pa la, plas ou pa la se sa m di w. W ap vin di m ou jwenn travay ou sesi, m di w plas ou pa la. Cheri, bebe, Lètin. Sa w gen la? E pa m yon jennonm ki vin la k ap vin ban m presyon nan vye bout baryè kay mwen an la. Sa w di m la cheri, yon nèg k ap ba w presyon? Kòman nèg k ap ba w presyon? Kot moun nan? A pa li, men li kanpe devan baryè a. Kòman l ap ba w presyon cheri? Kòman l ap ba w presyon? Wi, l ap. Kòman l ap ba w presyon? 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 E yo menm? E pa li menm cheri? Wi, e li menm, wi, e li menm. Kòman l ap ba w presyon? Kòman l ap ba w presyon? Kòman l ap ba w presyon? Pa gen pwoblèm, ou fè ma, ou fè m vini, ou fè ma, ou kou pa vre. Ou pa t di m mache a zam mwen cheri, m fizye l. Sa m gen sou dechè, sa nan de pla men m ap bat. Pa gen pwoblèm. E pou te di m sot a zam mwen, m fizye l. Ap ba w presyon. Wi. E kòman menm cheri, ou rekonèt li? Ap ba w presyon. Esplike m de misye menm. E te vye nèg m t ansanm avè l e ki m te nan kay avè l ki pa t ka itil mwen anyen an, se li menm ki vin la ankò, ki mande m tounen. O li nan travay li vin mande m tounen. Li nan mande w tounen. Wi, li met ajenou ap sipliye m, sesi sela, m di m pa bezwen l, m di m te gentan mete l deyò m pa bezwen l. Ou granmoun sanwont nèg la wi, ou mete l deyò. Cheri mache pou mwen. Kounye a vi pa yo konn pou jere sa bebe. An men ok pa gen pwoblèm non Guerda, m pat konnen si kounye a ou pa fè ti tripotay ankò paske ou konnen lontan nou te konn fè ti tripotay la ansanm, kounye a kòm ou di m kounye a e pwotestan w ye ou nan ou antre nan Bondye, fò m respekte bagay sa men nou pap kale bwa ankò m ale. Gad on pawòl mesye. N a pale yon lòt lè, n a pale bagay Jezi yon lòt lè m ale bye. Moun nan sot kote l soti l vin ap esplike m bagay moun. Tonbe dyab! Oh apa telefòn mwen di chaj banm mete l nan chaj. Apa Black D'Haiti te kite mesaj pou mwen, banm tande sa l di. Bonswa Guerda kòman w ye? Kòm mwen pa konekte, m jis voye mesaj sa, nenpòt lè vòs la rive jwenn ou, wa fè mwen panse de li. Guerda m bezwen w ejanbe m nan sa m pran la Guerda. Sa w konnen k pase m. M ap jis voye vòs sa paske m pa vle l anpil, m ap voye l rapid pou ou epi w ap fè m repons nenpòt lè w konekte w ap fè m repons. Yon ti dam m te rankontre, epi mwen ak manzè, n arive nan kay menm. Pou le moman la, n nan kay. Ou konprann sa m vle di w la? Men m pa t janm wè si manzè te bleme. Manzè se yon moun ki bleme. Li t avèk yon nèg, m tande li met nèg la deyò, kounye a kay pa peye, kouran pa peye, dlo pa peye, entènèt pa peye, kòb lekòl timoun rayi. E kòm se yon wotè m pran m met sou do m tèlman chay sa lou mwen Guerda. Men sa w fè mwen Guerda silvouplè m ap voye vòs sa m pa ta vle li di rapid m ap voye lòt ankò. On wòl m ap fè w jwe mwen Guerda silvouplè. Ay manzè m te gentan di l pa t gen madanm men sa w ap fè pou mwen. Ou wè kay ki make a bwa a on kay ble. E li menm sèlman ki make a bwa on kay se li menm sèlman. E kay e kòman ma e m bliye kiyès k anfas li. Ou konprann? Kay sa ou konnen nou toujou pase la. Depi w rive bò kay sa, ou mèt frape. Depi manzè ouvè, di l konsa, ou se madanm mwen ou vin chèche m. Bon, si tout fwa ou te ka vin avèk timoun ou yo, li li t ap pi enpòtan toujou. Di l ou se madanm mwen, ou tande m plase ou vin chèche m ou p ap kite m. Paske, si m pa jwe yon wòl konsa, m mèt di w bagay la p ap bon mwen paske manzè, pwoblèm manzè twòp pou mwen. Ou konprann? Ala m te gentan, sa m te bezwen, m te gentan pran l mwen menm. E m se yon nèg, m p ap ret mouri an nan fim. Sa vle di jere ti wòl sa a mwen epi nan aprè m ap peye w pou sa. Silvouplè fè sa mwen. Kòm w pa konekte, nenpòt lè w jwenn mesaj la fè m repons. Oh pitit, wòl sa m ka jere l pitit. E fi fanm Pòtoprens mwen ye pitit. M ap tèlman jere l m ap retounen jere l ankò. E dayè m pral a pitit fi m lan, m pral demontre fi a ki moun mwen ye. Kisa sa w di m la? Oh oh! Bon e poukisa kounye a ou voye mesaj lan ban mwen pitit? Anben ok, pa gen pwoblèm. M swete ke lè w ban m nan ou vini. Pa gen pwoblèm baz. Kòman misye ap ranse ansanm avèk travay mwen an konsa? Travay mwen an genlè se yon machann kòlè li ye. M pa konprann nan ki dosman misye ansanm avèk travay mwen an la non. Bon sak pase pitit? Yo kouzen, ou pa konn sak genyen menn, ou pa konnen m ale kot dam nan menn, mande l tou, m t al kote l pou m te mande l tounen menn, yo frè, yo menn, lè m rive lòt bò a menn, mwen rele manzè m ap pale ansanm avèk li, sa w konnen l fè, l genlè te gen yon lòt moun anndan kay lan menn, li rele, li rele mari l men yo, Sa w konnen lè l fin rele misye, misye vini sa l fè, ou pa konn misye fout mwen yon souflèt. Sa w di m la a? Sa w di m la kouzen? Bwè, m te pale w, m te di w lè fanm nan kite w, li kite w nèt, paske ou pa konn si li pa t gen mari. Bwè, m te pale w, m te di w pa al nan, pa al retounen avèk fanm nan. Bwè, nou al chache pwoblèm ou met nan tèt ou la. Bwè, m te pale w, kounye a la m wè w vini de men nan tèt la. Bon, m te pale w, ou pa t koute mwen, kounye a m wè w vini de men nan tèt. Kounye a la yo ba w anpil kou la. Yo kouzen, misye banm kalòt menn, se kòmsi e vòlè l tap bat wi menn, yo. Eh, gadon pawòl mesye. Mwen God la tande menn, fòk mwen manje misye wi menn, yo. Soti, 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 soti nan. Men soti deyò, deyò, deyò.